Avè, avè. Hein? Ou nan kay la? Monchè, eskize m wi. Wi. Eskize m paske lè w di m w ap vin kote m nan, toujou. Lè w di m w ap vin kote m nan, e m pa twò lwen. E pa paske w se yon malere a pou m pa fè w konfyans. Monchè, Billy, ou vle m di w yon bagay? Se pa pou lajan sèlman m kontan pou ou. M kontan pou ou, man, ou retwouve Vanessa ankò. Gon ti pawòl ki di, lajan se pedyòl. Tande, tande. Vanessa ale, ou gen lajan, Vanessa tounen. Sa w di la? Ah Tony, pa vin leve le chat qui dort. Paske li menm li konnen l pa dwat, li konnen sa l ap fè a lòt la ap fè tou. Egzakteman, sa ladann tou wi. Sa ladann tou. Bon, pandan w ap pale bagay sa, ban m bon zen. Ou wè dènye fwa lè w te vin la, lè w te la w t ap mennen nan bòkal la. L te pran pòz fache, vire do l ale. Ou te byen pale. Eskize wi sè mwen. Se yon bagay k antre sou mwen ki fè m ap pale konsa. M pa konn si se pa espri w yo k antre ki fè m ap pale konsa. Manman, w te byen pale. Pou ba w verite, w te byen pale. Li merite l. Ok? Bon mwen menm m pa gen anyen a regrèt. Li vin sou sa avè m, m pale de sa, m di Carlo m bon bagay, manmi an la, li konstate l wè fason ap gade m, se sa k fè l ka di w sa. Si w te mennen bak ou byen, l pa t ap janm ka di w sa. M pa t ap di sa vre, m pa t ap di sa. Ah n ap plimen l tou pase se tout lajounen l ap monte desann anndan lakay. Tenten k ap pale w Eva gen nèg li wi. Kòmsi e konnen ou konnen Eva pa gen nèg li. Eva gen nèg li. M konnen Eva gen nèg li, m konnen Eva ansent, m konnen nèg Eva jis Nouyòk. E sa m konnen wi. Moute sou mwen fò ta di son bagay, m pa ka, fi a pa ka vin lakay mwen. Sa pa ka enpoze si l gen nèg pou l pa pou pa ka plimen l non. Apa mwen menm mwen marye, ou lage m nan yon sitiyasyon kote w fè m vin ap plimen avè w, kounye a la pou m ap aprann ke w gen lòt fanm. Mwen menm m pa wè Eva nan stil sa e li pa wè m nan stil sa. Son moun mwen ap travay avèk li Sa voye l ay devan m wi. Lè manman w ap di konsa ke Eva pa t vle l, tout jou l t ap fimen Eva, Eva pa t vle renmen avè w, Eva di se paske vagabon k fè l pa t vle. Eva pa t vle renmen avèk mwen. Sa w di m la pitit fi m? Ou konnen, lè Kal vini, mwen m panse se kèk bagay mouche a pral di m. Kal vin avèk de plan. Se swa m kite state la m al nan yon lòt state. Rete! Oubyen pou m retire timoun nan. Kote w prale? Pou retire timoun nan? Mwen m tèlman sezi, m di, oh! Carl, ou menm ki son homme de Dieu pou w kanpe pou di m bagay konsa? Li di m non, paske nan moman la, blablabla. Gade, li wè pou tèt li, li pale m de li. Mwen menm m pa bezwen nan menm ka ak manman w. Se poutèt sa m pa t ap kapab avè w. Ok? Jere sa w ap jere a. Antouka m byen kontan kounye a la, ou nan gwo kay, ou poko ou gentan move la. Trè byento. Trè byento? Ebyen sa mesye gon lajan sal nèg la vin nan ofis mwen lap plen fanm sa se la wè li nan lari lap kouri. Nan banm di ti bagay, ou wè nan vi a, lè w renmen yon fanm, tankou yon fanm tankou Vanessa, ou sipoze jere l jan l vle. Konprann? Lontan lè m pat gen lajan m di w sa byen, konprann, m te ka, kè m te ka ap sote. Kè m te ka ap sote. Ou wè aktyèlman la, se tèlman mwen poze pi rèd kon ma kafe. Bon, bon mwen menm m etone lè m gade la m vin wè madanm ou ki la frè mwen. M te di m ap tann ou deyò a, e li menm ki di non depi se ou ki di vin tann ou, m ka antre. Paske mwen menm m respekte, m respekte kay nèg, menm lè nou fanmi wi frè m, men m respekte Tony, Tony, se ou menm ki t ap fil papye imigrasyon lè madanm mwen fè nèg. Wi, wi, wi. Ok. On sèl bagay. Se pou manipile mwen pou manipile m. On sèl bagay. Pa kite l vin jwenn mouchwa sa nan tèt ou tou non. Ah! Kòman ki vin jwenn mouchwa nan tèt mwen? Yon mouchwa m mare tèt mwen. Koulè a pa bon. Ou konnen, lè w mete mouchwa sa yo, e ni ble yo wè a, ni sa, depi ou pa, moun nan parèt, li wè w se yon sèvitè. Manman, ou vle m di w yon bagay? Li wè w sèvi. Chak moun ap regle afè l. Chak chen chita zafè l li konnen. Kal se afè pa l l ap regle, mwen menm m ap. Pa l. Bon, m di Vanessa sa, se lajan m ki pou antere l, se lajan m ki pou angresi l, se lajan m ki pou fè l gen tout bagay nan peyi a. Vanessa avèk yon ti vakabon. Se yon ti vakabon. Yon ti vakabon pa ka fè anyen. Li pa ka fè anyen pou li. Cheri, Vanessa gen nan may li pou l kite avè l tou. Ou konnen pou afè rezidans lan. Se sa yo konnen. Men Vanessa, ban m di w yon bagay. Ou wè nan peyi isi, lajan fè tout bagay cheri. Billy gen lajan kounye a l ka peye nenpòt moun marye avè w pou w rezidans. Menm Billy, si Billy poko regle koze rezidans, Billy ou ka peye nenpòt moun pou w. Non cheri, non, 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 non. M se yon nèg respekte leta. Ou wè aktyèlman la, avèk 5 milyon dola, ou ka achte yon VIP. Ou ban ou ka achte yon VIP pou viv alèz Etazini. Afè de maryaj pou rezidans, lajan peye la. Non, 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 non. Bagay sa yo pa bon. Non men, tande, tande. Paske, tande, si w marye avèk moun nan pou papye, ou fè fwod. Se gwo fwod ou fè nan Etazini. Paske m pa la pou m viv avèk fwod. M respekte leta, m respekte lalwa. Tout Ayisyen sipoze swiv jan m ap viv la. Ou pa ka, ou pa ka ekspòte 5 milyon dola, tann Leta ba w papye. Billy, ban m di w ti bagay cheri, ou konnen mwen se domèn, se ladann mwen ye. Dayè, ou konnen se m te fin, ti pè se mwen fin papye pou ou. So, nou konnen sa. Nou konnen nòmalman, lè. Pou l al rete yon lòt kote. Lè yo mande pou yo depeyize l, epi y ap achte kay pou ou, yo pran tèt ou, y ap achte kay pou ou, y ap fè sesi, sa, sa nan peyi, ki pa nan peyi etranje, yo di w y ap voye w nan peyi etranje. Yo, se djòb yo sa menm wi. Mwen menm manman m gon grenn avantaj, sa l pa t konnen, li te vin jwenn mwen tou granmoun e lè fini m pa t fidèl anndan legliz. Si m te fidèl anndan legliz, li ka di, li ka manipile m, li ka fè sa l vle avè m. Mwen m pa t fidèl anndan legliz, kidonk li pa p vin manipile m. Ah mesye. Billy, ou sonje ou vin nan ofis mwen? W ap plenyen. Vanessa, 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 Vanessa. Monchè, espwa fè viv. Ban m di w ti bagay. Ou wè fanm sa? Se yon fanm ki sitèlman dous. Chak lè m ap fè blag a Vanessa, se kòmsi la m ap anfwajele. M pa t sou Eva, Eva pa t sou mwen, men bon, bon, n ap pale nòmal, Eva etan kon ti sè li pou mwen. Johnny, ou wè sa w ap di m nan la, sitiyasyon an, mwen menm yon sèl bagay m gen pou m di pou nou. Ou wè tenten sa m ladann nan, manje kochon sa w konn mete ladann nan, pwason kraze nan bouyon sa, mwen menm, m santi m pa kapab avè l. Ou santi w pa kapab avè l, ebyen, fè sa w vle, fè sa w vle non. Bon, dayè, bon, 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 ou konn sa m kòm, ou konn sa m, ou konn sa, ou konn sa m vle fè kounya la? Bon, kounya e mwen k ap parèt sou ou. W ap parèt sou mwen ki bò? Tonnè boule m. Kay, kote w ye kay Rachel la? Kay sa a m kapab di se kay mwen l ye. M ale la lè m vle, m fè sa m vle ladan l. Si w kite, se ou menm k ap ban m lòd pou m rankontre w nan lari, bon, m ap fout parèt sou w nan kay la. Kisa? Tony. Enhen. Rachel pa pale w de mwen? Rachel pa pale w de mwen? Si w konn sa k bon pou ou, w ap fè respè w. M ap fè w respè m? W ap fè respè w, wi, Tony. W ap rete. Antoulèka, Tony, wè, mwen menm apati de jodi a, m fin avè w. Jennifer, tonnè boule m, ou pa ka, ou pa ka kite men mwen pou Sa fè m pa ka kite w nan. Ou frekan anpil, ou pa ka kite men mwen. Tansyon an nan tèt ou. Ah! Mwen m pap ba w manti, nou sot nan gran lakou vre wi. Nou sot nan gran bitasyon an. Humm m sezi. Ah bon gen de jou wap vin la manman m pap baw manti wap vin wap jwenn kay la cho! Wap jwenn kay la cho la wi manman. M pran nouvèl la wi sè mwen. Ki nouvèl? Oh nouvèl ou bay Tony? Koze pa envit la? Oh mezanmi se pa se Tony se yon mawozo li ye? Poukisa? Oh Olye pou Tony ta parèt se li pou ta se li pou ta papa pitit la. Mezanmi mwen, men kouman l pral papa pitit la? Bon kote se sak fèm di map bal parèt paske m diw Tony gade ou poko gen timoun so toutan w ap kouri dèyèm pou m gen vi pou m gen moun so map fon timoun map baw parenn li e pou sa m ba li men mwen kouman l pral. Paske l pa merite papa e parenn nan. M ta swete ke jan m wè mesye sa chita sou kòb la, W ap pran kòb nan men l epi mwen menm menm w ap kite m a mouda plat mwen an m pa gen sen kòb. E sa m renmen nan ou menm ou trè serye. Ou gen sekrè. Anpil sekrè. Ebyen e pa anpil sekrè non nan kòb w ap jwenn yo nan men Billy yo fò w ka fò w ka fè m jwenn sa pou ou. Nou ka gade kòman nou ka jere sa. Non e pa nou ka gade. E pa nou ka gade. Mwen menm, mwen m te di w sa byen, tout lè w vin nan ofis la, bon, ilèvrè ke w dèyè nonm nan pou ou, ke w te ye Billy sèlman t ka. M pa konn si w konprann nèg la dayè l ta gwo mouda l. Kounye a l gen kòb m ka konprann men mwen m gen ofis m al lekòl, m gen ofis, m gen yon edikasyon, mwen menm e pa pou di se boul loto m gen mwen menm, ou konprann. Èske w pa di m relasyon ou menm ak Kal fini? Tony se sa pou ta di. Èske w pa di m relasyon ou menm ak Kal fini? Tony se sa pou ta di vre nan moman an la. Se konsa pou ta pale Tony. Paske se mwen ki pèdi je kwaze je m, ki pran pawòl nan men w, ki fè jodi jou nou pa la. Wi Tony, ou gen rezon. W ap pran pawòl ou repran pawòl. Si e pa nan men m, nan men yon lòt. Ou gen rezon. Ou gen rezon. Ou gen rezon. M pa t pran l nan men lòt. Sa k fè m te deside pran l, se paske nou te kite, se pa t pa volonte nou te kite. Se paran ki te koz ke nou te kite. Pou m t al marye avèk Kal. Ok? Ou konprann li pat janm bon, se le mot ki fèl. Wi li pa fin twò bon men ou konnen si w nan nesesite a li gen opòtinite a. Cheri, si madanm mwen renmen nèg la li mèt marye avèl ok, mwen menm m di madanm mwen m ka achte vip 5 milyon dola pou li, m ka achte l pou li, se mwen ki di w sa. Paske depanse 5 milyon dola pou madanm mwen, 5 milyon dola pou mwen fè 10 milyon dola, li poko kòb. Sa poko kòb devan kòb mwen genyen. Bon sa se twòp, si misye ap marye avèm. M pa bezwen peye l tout kòb sa pou ki rezon? 5 milyon dola la se lot of money. Ah ok ok kòm lap marye avèw ok mwen menm di madanm mwen lèm bal ti kòb bay misye pou kè misye ka kontan konprann fè kèl kontan ou pa marye avèl pou rezidan ou pa marye avèl pou lajan ou bal ti kòb paske lèm di madanm mwen lèm baw yon 10 mil dola bal yon 5 mil konprann lèm baw yon 5 mil bal yon 2500 konprann paske se yon jèn gason li ye li bezwen kòb poul fonksyone. Li vin sou sa avè m, pale de sa, m di Carl, wè m yon bagay, manmi an la, li konstate l, wè fason ap avè m, se sa k fè l ka di w sa. Si w te mennen bak ou byen, pa t ap janm ka di w sa. M pa t ap di sa vre, m pa t ap di sa. Kounya, kite m ba w zen. Kounya, l te fache, apre sa l tèks mwen. Ay! Mwen sèl lè l ka tèks konsa. Manman l tèks mwen, li ban m pawòl, li ban m pawòl, li ban m pawòl pou l antre nan moral mwen, m pa wè, m pa pè. Kounya se gade m gade l lè m al travay, lè m gade m nan mouche vini. Li vini. Kalite jan l te fache a. Ou wè lè l te fache, monte li fache vye l, m p ap ba w manti. M pa janm di Carl, m pa santi m byen non Carl, kilè w ap vin la, Carl w ap vin la. Mwen menm m pa janm pale de sa. M montre kòmsi m pa bezwen l vin la. Ou konn sa w ap fè. Oh, lè m gade m wè l vin nan pòt la, lè l vin la. Kounye a m nan travay, li fè m kouri kite travay, wòch vini. Kouri vini. Kounye a epi lè m pare, m wè Carl. Manmi, Carl te gen w vin nan vi m pou yon rezon.